Kote zenyèz mwen yo, bonswa, bonswa, bonswa fanatik yo, kòman nou ye? Mike and Iza antre nan kay la jodi an pou nou. Jodi a, Mike and Iza pote yon lòt zen ki pi cho toujou timoun. Kòman nou ye, kòman nou ye? Avan mwen kòmanse ba nou ti tèt zen sa, m ap pwofite di nou abòne ansanm avèk chanèl la, kite yon like, kite yon kòmantè, epi pataje videyo a. Se sa ki pral pèmèt mwen avanse e pou nou ede mwen avanse tou mes amours. Kote ke depi nou wè ti foto sa, nou deja wè de kiyès mwen pral pale mes amours. Nou deja wè de kiyès mwen pral pale. M ap tounen di l ankò, pou Mike and Iza pote plis bagay pou nou, pote plis videyo pou nou, fòk nou ka ankouraje Mike and Iza mes amours. Paske jan nou wè foto bèl ti madam sa kanpe la, nou deja wè de kiyès m pral pale. Ebyen fanatik yo, abòne, kòmante, like, pataje videyo yo timoun, ok mes amours. Nou tout konnen, nou tout konnen deja mezanmi gen zen wi, gen bagay nan kay la wi. Nou pral konnen poukisa Max avèk Widiana te kite e yo retounen ankò akoz de François Fednaelle timoun. Ebyen m ap kite ti voice sa pou nou ka tande kijan moun yo te fè kite. Widiana te menm arive rale kouto sou Max si tèlman Max te bat li mes amours ok tande avèm. Widiana li menm, li goumen avèk Max. Li rale kouto sou Max. Max bat Widiana, li goumen ak Widiana, li te li joure Widiana, li di Widiana manman chyèn. Li goumen, li bat Widiana? Wi. Ou pat konn sa ou poko fè video sou sa. Talè, ki kote ok, yo pa plase? Èske yo plase? Kouman yo pa plase a? Bon menm kote yo rete yo pa plase. Ayiti ou di misye leve men sou fanm nan li wonfle fanm nan. Li wonfle l. Manzè menm rale kouto sou misye. Yo te kite vre wi, yo tounen yo tounen. Sa grav. M sezi. Monchè mwen m pat kwè yo te kite, m te toujou kwè son buzz kap fèt e pou feyton pral sòti a. Se pat buzz, manti e pat buzz, e bay moun sanwont la wi. Gen pwoblèm manman zen, gen pwoblèm. Oh bon yo fèm konnen gon video ki tap fèt lè goumen ap fèt la mande video a li ban mwen. Banm diw, e poukisa goumen an fèt, esplike nou, poukisa goumen an fèt? Pou ki rezon? Monchè, daprè mwen, daprè ti enfo m konnen, yo fè m konnen Max ap fè jalouzi jis kounya pou mesye Konpa avèk madam Widiana. Ou konprann? Kòman, e, se pou Konpa Max ap fè jalouzi a la? Wi. Li bat malerèz la, li bat li. E manzè malad, li pat dwe bat li. Sa vle di ke. Mwen tande sa moun yo ap di anba live la. Sèlman mwen pa di se pou bouzen non, sèlman m di li kale. Moun yo k ap di e pou bouzen an sa se nou k ap di se pa nou. Mwen madanm Alexis ki di bagay sa. Talè poko. E manman zen, tande m byen manman zen. E konpa, konpa, konpa te fè yon pwen kòmsi li te di Widiana nan, ey, ey, manman zen, ou sonje nan emisyon nan bagay MK t ale nan bagay konpa yo te pale de afè konpa te di Widiana nan fè bagay ansanm avèl, li te pale de prenk sa. Prenk sa di lèd. A men si l di lèd sèke misye te mande fanm nan fè bagay vre. Non, men kounya lè Max wè prank sa, li fout manzè yon baton. Paske gen twòp bagay ki te pale nan prank sa, konpa efase l. Ah! Sa vle di prank sa te efase. Kounya, Max pa konn poukisa prank sa te fasil paske twòp pawòl te pale, li kale manzè konsa. Wi. Li pa kale non, li kofre l. Non, gen moun E yo di gen plizyè prank ki delete ant Widiana avèk avèk Konpa. Gen plizyè ki delete. Banm di w yon bagay Dèmeti, menm si e ti zen nou nap fè vre, men si w fè yon prank sou yon moun, menm si se yon bòz ou tap fè ansanm avè l nou te rive, poutèt se 2 moun ki renmen k fè bòz, gen moun ki pa konn sa. Bòz se 2 moun ki damou k fè l, nenpòt moun pa fè bòz. Depi w wè yon fi avèk yon gason ap fè yon bòz, gon santiman k degaje. Poutèt nan bòz la, lang ap pran, moun nan ap bo, si w pa renmen moun nan, ou pral pran lang ansanm avè l. Lang pran tou? Wi, men son bòz li ye. Poutèt fò yo fè w bwè bòz la. Men Max, Max gen kè. Son ti jèn ki gen kè. Max. Men, men menm jan, menm jan lè Widiana t ale fè a, li te konn manje l la. Anben, asasen pa ka fè san. Ha ha! E, yo, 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 konn, yo konn ap di y ap bay Ti Iv, Ti Iv Blondedy Ferdinand e nèg tou de lane. N ap bay Max on bagay de lane tou wi. Non, nou pap ka ba li paske tout tan, tout tan Widiana t avèk lepè a, li te la tou. Jiskaske lepè a konn ap bay presyon, lepè a konn di si li pa kite Widiana anrepo, l ap tiye l. Enben, l ap resi. Ah! Lepè a te menase Max? Wi. Mezanmi! Mezanmi! Gade koze ki genyen nan peyi! Anben se e bay bòz sa tap kontinye wi se Max ki te fè kanpe bòz sa wi lè li wè bòz la twòp pou li fè kanpel. Twòp lang pran, ou oblije kanpel, twòp lang pran. Moun sa yo genlè kè pantalèt yo genyen mezanmi. Moun nan ap manyen bouda moun nan fout peze boudal ki kaka sa yo oh nou serye. Men tou bon bagay mezanmi wee bagay la konplike men yo dim konsa Widiana gentan ap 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 yo dim po Widiana tounen kaye se efase se ekri. Non men moun fou. Yon moun pa ka chak nèg ou pran w make non sou li. Kon w kite nèg sa yo efase l ou mete non lòt nèg la, yon lè l ap wè, manzè gen yon kote pou chèche po nan kò l pou l make li pap jwenn. Li te make non lòt nèg la la, l efase. Kounye a l ki lòt nèg sa la. Bon nèg sa gen yon baton l ap fout li, l ap wè efase. Kounye a lè l gen yon lòt nèg l ap make l nan vizaj li. Sa vle di, chak nèg manzè pran, li ekri non yo? Wi. Epi ni, Demi, ok, si w te gen yon dakò sa ka rive. Tout, ok, tout fi ta renmen byen, tout fi ta renmen alèz. Si w renmen ansanm, dayè, li menm ankò ki te di Max se te premye, se te mennaj li. Max pa t ka teke l, te jwenn granmoun sa, granmoun nan t ap teke l. Ok, m dakò granmoun nan t ap teke l. Li te di sa? Li te di sa? Wi, wi. Se li ki te di sa. Kounye a granmoun nan vin mouri, li tounen avèk mari. Poko, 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 eskize m wi. Zenyèz mwen yo, tout moun ki anba live la, èske, èske nou, èske nou te konnen vre, èske nou te raple nou e ke Widiana te di konsa li te gentan a Max vre? M pa konn bagay sa non. Li te gentan a Max anvan wi. Wi. Sa m pa t konnen non. Ok, m dakò. Si kounye a, lanmou Max avè w vin vrè, vrè amou, ki bòz w ap fè la? Ki bòz? Bon ki bòz? Ala pou wap pran pou grenn abòne wap pran lang avèt yon gason peze boudaw mwen menm kon kwè pou ni konpa ni konpa ni widiana mwen moun sa yo fanm a nonm yo ye fanm a nonm poutèt bon jan yon gason ap pe oh sa ye la oh oh mwen te fè e sendomeng m te fè anpil tan ap viv. Sendoming sendoming yon gason pa ka manyen ou menm si w ta fou ou pa ka manyen dèyè yon fi wap pran souflèt wap pran prizon oh e pou Max fout manjel anba baton menm fanm pa konn fout fasil ak ou konsa. Men ok ou te di li te ansent wi misye bat li tou ansent. Oh ba widiana ap fini souple. Hein? Ou pa nan piti. Yo pa wè sa Demi? M pa swiv sa non. M panse l ap fè dayèt. Dayèt. Kounye a la e ti Demi moun yo ap gen pwoblèm nan kò yo di e dayèt y ap fè. An pa TLC vote. Jan e talè a tou se TLC y ap fè. Ou pa sot. Ey, ban m di w. Gon bagay m manti m te pale sa ansanm avè w. Poukisa konpa te kite a Love? Bon, konpa kite ansanm avèk Love, bon, relasyon pa ka mache, yo kite. E pwoblèm ki pase. Laplipa gason ayisyen, lè yo fin pran ti tèt nan sak yo, lè sa je yo potko ouvè, yo potko konn fè krèy. Lè w se yon timoun li ye, lè w pa konn bay krèy. Kote love ta ka rete ak konpa? Pa konpa son nèg krèy li ye. Nan relasyon pa ka, sa ka rive lè w pa renmen pwogram, li pa renmen bagay, misye menm renmen pwogram. Pa gen moun ki t ap dakò pou gen mari w, chak tan mari w ap soti l ap antre ta ou menm pou ret nan kay la, ou pa t ap dakò. Lè konsa olye pale, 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 ou kite sa. Sa vle di ke se konfime ke Max kraze Widiana pou kesyon de konpa. Wi, Widiana rale kouto sou li. Si Widiana pat rale kouto sa, li tap fout touyel frèt. Men yo dim konsa, yo dim se Fedna ta met lapè, ki fè yo tounen? Wi e sa yo dim, yo di e Fedna, Fedna. Fedna e inosan li ye. Li inosan. Hein? E ba yo konsèy, e konseye l. E nan ba yo konseye l sa. Li pa m pa pran, pa pran kè pou mwen. Kounya la moun yo asepte yo tounen. Yo tounen, yo tounen men men bon bon tounen non. Oh e pa bon tounen. An e kòmsi ya fè kòmsi fè sanblan. Fè sanblan. Men dèmi aktiv yon jou tankou jodi a wap di manman zen te diw sa. Pè moun sa pap rete. Tèt de moun malelve pa ret ansanm. Banm diw. Gason an son kochon. Wap pale, yo konn yo konn ap diw nou lion brigan, tonnè krazèt mwen. Nèg sa pi brigan ke nou. Nèg sa w wè la. Ou pa t wè yon prank Patrick te fè ansanm avèk Widiana, ansanm avèk misye? Ou pa gade prank sa? Hen, sa te pale menm. Lè li poko konnen se yon prank li ye, li gentan ba manzè yon paka la, 6 dwèt, 5 dwèt ki leve la manzè. Kounye a la li di Patrick, li di m ou pa prale, li di Patrick, Patrick pa prale. M gentan wè li konn kofre l. M te gentan wè depi nan prank sa m te gentan wè, m potko menm pran nouvèl la, m te gentan wè li konn kofre l, paske li di Patrick anmwe w pa prale, w ap ret la ansanm avè l. Tèt chaje. Patrick a kiyès? Patrick a Widiana ki te prank li, li te jwenn Widiana chita sou Patrick. Tonnè! Talè, bon, poko, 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 kiyès, kiyès ki te prank, kiyès ki te vin wè Widiana chita sou Patrick la? E Max. Men son prank li te ye. Nèg sa fout manzè yon patala. Bah! Manzè ap moutre nou tou. Ou konnen l wouj? Li vin parèt tou ble. Pero no, no veo que haya un conflicto grave dentro de su partido, no veo que haya una pelea terrible, ni tampoco con la otra gente de Chile Vamos, así que no, no Eskize m wi. Rene, sa kouvè televizyon an. Talè. Ban m fèmen tele a aprè pou nou. Zen yo twòp pou mwen. An baton tou bay tou. E leve 5 lamen la pou pa. Jan w tande a, jan w tande a, konsa zen an ye. Ok timoun, la nou fin tande tout sa ki pale pou nou pa di m te di. La m ba nou tande tout bagay, tout bagay nèt. Ebyen se konsa, se akoz de sa, se akoz de buzz la, Max avèk Widiana te arive kite, Max pat asepte buzz la, e non plis ankò, se akoz yon prank yo te fè sou Max ki fè tout bagay sa yo arive la mes amours. Se sak fè yo di w lè w se yon fiy ou gen yon moun nan vi w se pa tout bagay ou fè. Gen gen prank ki efase ou pa konn pou ki rezon mes amours. Mezanmi humm. Jezi, bagay yo egzajere. Epi, yo menm arive fè konnen ke se buzz, oh ma femme est là, sesi sela, Max ap mete bagay sou stati l kounya, mete, fè pòs, ma femme ceci, ma femme cela, mezanmi. Bagay yo pa konsa, bagay yo pa konsa. Yon bagay nou ansanm, yon bagay rive, kite l prive, jere sa an prive. Yo pa t oblije, Max pa t oblije vin fè pòs pou l te joure fanm nan ke l konnen l t ap tounen ak fanm nan. Ebyen mes amours, se tout ti videyo sa mwen te pote pou nou jodi a. Pa bliye abòne, pataje, like, kite yon kòmantè. Mezanmi, Mike and Eliza ap kontinye pote bagay pou nou mes amours. Ciao!